Abelson Gwo Nèg? Abelson Gwo Nèg, se pitit Marie Bernard avèk mesye Abelard Gwo Nèg. Abelson Gwo Nèg pran nesans nan ri dè Fonfò, nan dat 14 fevriye 1983. Abelson Gwo Nèg se sizyèm pitit manman l. Manman Abelson Gwo Nèg gen sèt pitit. Donk Abelson Gwo Nèg fè tout tan l se Belè ak Kafoufèy. Se nan de zòn sa yo ke mwen leve. Manman m te gen restoran nan ri dè Fonfò. Li te afème kay Kafoufèy e nan Siko, apre li vin afème kay nan Enpasedi. Nan ane 88, manman m Marie Bernard te vin afème tè sa. Donk, Abelson Gwo Nèg se yon moun ki saj, ki renmen moun, ki toujou disponib pou tout moun e ki respekte moun. E Abelson, youn nan gwo defo ke m gen, se ke m kwè nan tèt mwen anpil. Abelson Gwo Nèg kwè nan tèt li. Li renmen moun, li toujou la pou sipòte moun, li toujou la pou ede moun. Li te les deux à la fois, nan sans ke li te yon rèv e li se yon plan B pou mwen. Yon rèv kote ke m te toujou swete pran yon fòmasyon lame ou polisyè, donk pou m ede peyi m, donk pou m bay peyi m sa ke yon ti tan nan mwen menm. Donk jodi an m nan lapolis, m vin konprann ke m pa ka bay lapolis tout tan m. E li te vin alafwa plan B pou mwen, paske apre manman m te vin fè sik, li te dyabetik. Donk, sa te vin chanje. M te vin wè pa t gen lòt isi ke lapolis, ke m te enskri depi 2005, ki te sèlman sovè m. Donk, li te vin bon plan B pou mwen, jiska mentnan, kote ke mwen sanse gen 11 an ladan l, e se avè l tou mwen reponn ak bezwen. Apre polisye, m te jwenn chans fè etidye syans jiridik. Donk, apa sa, se de biznis ke m viv, de kay saj pa. Donk, m pa gen lòt bagay mwen fè ankò ke ti biznis mwen ak madanm mwen an, donk, ke m fè. Donk, yo fèmen 31 desanm 2008. Nou gradye 8 e 18 out 2009. Donk, jodi an menm, jodi 18 out 2020 an, fè m egzakteman 11 an nan lapolis. 11 an. 11 an de doulè. 11 an de traka. Men m ap di tou, 11 an de fyète. Paske chak fwa m pote inifòm sa sou mwen, se yon fyète pou mwen e m fè valè inifòm ki sou mwen an tout kote ke m pase. Malgre anpil transfè abitrèman, men m fè valè inifòm ki sou mwen, m fè valè enstitisyon an. Sa rive m, yon premye fwa m t anvi kite lapolis. Mwen reflechi nan moman mwen potko gen biznis ki se kay Sajba. M potko gen tout pitit sa yo tou. Se te an 2014, aprè yon operasyon m te fin mennen nan komisarya Miragwàn, kote ke depi midi m sou lanmè jiska 11 è 45 di swa, responsab gad kot lan, lè ke nou rive, operasyon reyisi, nou arete nèg yo, zam, lajan, tout bagay. Lè n rive, donk yo pa t menm akeyi polisye ki te mennen operasyon an. Yo pa t akeyi nou. Donk se te lòt bagay mesye yo t ap. Yo pa menm gade polisye yo depi lè sa m di waw. Gade depi 11 è e nou sou lanmè, men 11 è 45 di swa, nou la, nou pa manje, nou pa bwè. Responsab pa di nou sa nou pou vann. E responsab gad kot alepòk lan, li te di ke pou nou rete demen maten paske l pa gen machin, la mennen nou Miragwàn. Li pa mande nou kòman n fè, ki, èske n manje. E lè sa, nan operasyon sa, se nou ki te sanse responsab, se nou ki t ap fè tout kontak an 2014, donk pou n te apreyande mesye yo nan vòl klandesten ki t ap fèt lan. Lè sa, m te touche. Dezyèm bagay ki pral fè m anvi kite lapolis, se nan moman ke m ap viv la a, nan ane 2020 sa a. Kote ke n ap mennen yon batay sendikal. E mwen nan batay sa a, e m raple m le 27 oktòb, premye mach sendika, m se premye polisye ki te pran konstitisyon, m fè foto paj kote ke ki bay dwa sendikal nan enstitisyon leta e enstitisyon piblik yo. M pataje l sou gwoup le 25, epi m di tout polisye moman rive pou nou revòlte, moman rive pou dwa nou respekte. Le 25 oktòb m pataje l. 27, Nou kòmanse, nou pran lari. M se premye moun ki te rive Kafou Rezistans, 27 oktòb 2019, pou batay sendika a. Jodi a, m se pòtpawòl sendika a. E Leta ayisyen, malgre tout sa nou fè, avoka akonpanye nou, yo te vle fè nou abi jiskaske yo te revoke nou senk. Lè vin gade m chita avèk avoka yo, mwen di kèt, konsa n ap revandike dwa nou, pou sa pou yo revoke n. M te di polisye yo, nou pral rnddh, nou pral OPC, n ale depoze plent nou jiskaske mesye yo donk te vin tounen sou desizyon an paske se yon bagay abitrè yo t ap fè, yo vin pran. Ebyen, dezyèm moman m vin deside pou m kite lapolis pou tout bon, se lè m gade m wè le 16 jen, yo konvoke m enspeksyon jeneral, apre yon deklarasyon minis jistis, Lucmane Delille te fè, m reponn li, epi yo konvoke m anba pou sa. Lè m reponn, men poukisa? Donk, mwen se pòtpawòl sendika, m gen dwa sa, pou m pran pawòl, paske Lucmane Delille te trete tout polisye yo de teworis, de bandi, de banben. Donk, li te di ke se pa t ak tout polisye ke li te pale, jan ke m te reponn li an. Ebyen, lè m enspeksyon jeneral, pou mwen, E IG Caneus, li di ke m se youn nan moun ke l t atann pou l te wè avè m, li te renmen tande m. Epi li di m, e pòtpawòl, nou fè, nou mennen ankèt sou ou, nou pa jwenn anyen pandan 11 an w lan. Epi m di pòt, e Caneus, men si pandan 11 an nou pa jwenn anyen, poukisa jodi a nou vle ban m, nou vle ban m e mezi konsèvatwa? Li te monte epòl li. Ebyen mezi konsèvatwa bay, jiskaske yo koupe kat de kredi m, pandan yo koupe kat de kredi m, yo pran zam, yo pran batch, jis pou yo fè minis jistis lan plezi. Jodi a minis jistis lan pa la. Malgre sa, m toujou sou sanksyon. Ebyen, si se pa t biznis lan ki te boule, si se pa t lajan sa, si m te gen yon lòt travay, kote m chita m ap pale? Si m jwenn yon òf kote ke yo di m men yon travay ki disponib pou mwen, m ap touche tan kòb ki vo plis ke lapolis lan, m prè, apre 11 an sa, pou m remèt demisyon m epi pou m al travay pou m remèt moun yo lajan ke m dwe yo an. Se dezyèm bagay ki te fè m anvi kite lapolis. E si m pa kite lapolis jodi an la, m pa ekri lèt demisyon m jodi an la, se paske m pa gon lòt travay. E si m te gon lòt travay, m t ap remèt demisyon m. Apre abi ke yo fè m la ak enjistis ke yo fè m nan enspeksyon jeneral jodi an. Lè m te di manman m ke m pral enskri nan lapolis, manman m te kouri dèyè m. Manman m te di m non. Lè sa a, manman m te ankò sou men l. Manman m te di non. Sa w renmen an, se li menm m ap voye w, se ladan l m ap voye w aprann. Non, m pa vle lapolis pou ou. M t ap fè segond alepòk, donk m te tande manman m pa t ale. Donk manman m te vin fè sik nan menm ane a. Apre an 2005, m t ap fè filo, m enskri nan lapolis. Mwen enskri nan lapolis san ke manman m pa konnen, 14 novanm 2005 m enskri nan lapolis, manman m, papa m pa t konnen. Manman m pral konnen m enskri nan lapolis se lè yo bay rezilta. Lè yo bay rezilta, m te fè mwayèn 57, epi m kouri m al di, m di manman, mwen reyisi! Li di, nan kisa w reyisi an? M di nan lapolis. Li di, an w te san m di wi. M t al enskri, manman m di, men poukisa m te m te konn byen di w non. Di manman. Ou dyabetik, m jèn, m pap travay, donk fò m fè filozofi m, fò m etidye, donk m enskri nan lapolis, yon fason pou m jwenn kòb, pou m ede lòt frè m sè m yo, e pou m reponn ak bezwen m. Ebyen se la, an 2005, mwen bon, e 3 zan apre, m te gentan vin fè filo an 2006, M vin fèmen sou 3 zan apre, an 2008, 31. E se sa k fè, pandan m nan lapolis tou nan ane 2011, apre yon chita pale m te fè avèk ansyen prezidan Jean Claude Duvalier ki mouri, epi l te konseye m, lè l te di kisa m renmen, kisa m vle aprann, sa m renmen, m te di l ke m renmen syans jiridik, m renmen dwa, donk li te di m pèse, li di ou jèn, ou kapab. E l te, apre l te fin pale avè m, li di kèt, m wè w gen kapasite, w kapab pèse. Jean Claude Duvalier te ban m konsèy lan. Epi nan menm ane 2011 lan, m t al konpoze Gonayiv e Jakmèl. Lè m Jakmèl, m pa renmen wout lan, m pè. Paske m te di m p ap kab vin lekòl chak jou, m ap swiv kou Pòtoprens, yo te di m non. Ebyen m te oblije chanje ide, m t al Gonayiv nan menm ane a. Mèsi Gonayiv, m konpoze Gonayiv, mwen bon. M fè syans jiridik de 2011 a 2015.